Moun nan Don Kato pè eleksyon. Don Kato ap vin fè lalwa. Don Kato bliye pèp ayisyen an te ba l yon manda pou 6 an, kisa l fè avèk manda? Li mache lakay tout pwopriyetè kay, l al mande yo si yo pa gen latrin. L ap achte doum latrin 300 dola, doum latrin 400 dola, doum kaka 500 dola pou l desann nan palman nan Bisantnè a. Nan yon seyans kote ke tout peyi ap gade, ap swiv, Don Kato pa fè lòt bagay, li pran 13 doum kaka, li desann nan palman, l al fè yon seyans kaka. Sa vle di, li pran pèp ayisyen an pou kaka. Sa k rele twalèt la. Don Kato, ou pa gen plas nan sosyete ankò. Se yon sèl bagay ke w ka dirije, se latrin. Aprè konferans de près sa ke n ap fin bay la, ebyen nou prale dirèkteman anbasad ameriken, nou pral depoze yon plent pou ansyen senatè Nenel Cassy e ki fè yon deklarasyon majè e ki voye yon mesaj, yon alèt wouj ba tout manm phtk yo, ba tout alye pouvwa phtk yo, kote ke l di ke si prezidan Jovenel Moïse pa kite pouvwa 7 fevriye 2021 k ap vin nan, ebyen li menm avèk tout alkolit li yo, li pral mache avèk zam pou l touye tout moun sa yo lakay yo. Donk nou menm, nou p ap jwe avèk deklarasyon sa ke l fè a. Nou sonje, nan mwa k sot pase la yo, te gen yon deklarasyon konsa k te fèt, kote ke Mèt André Michel te fè dwayen Dorval yon menas. Kote ke l fin fè l menas la, ebyen dwayen sa pran menas la alejè, kèlke jou pita, yo asasinen dwayen sa. Donk nou menm, nou p ap jwe avèk mo. Nou pa nan jeu de mo avèk valpa. Donk, nou di klè, nou ankouraje tout aktè politik yo, tout pati politik yo, tout òganizasyon de baz yo, pou yo prepare yo pou yo ale nan eleksyon, paske Ayiti swaf eleksyon. Pa gen okenn peyi di mond ki ka mache san eleksyon. Pran pouvwa 7 fevriye 2017, ebyen wè pa wè, l ap remèt chap la 7 fevriye 2022. Nou di eleksyon wi, tranzisyon non. Eleksyon wi, tranzisyon non. Yo byen konte, mal kalkile. Jodi a nou di yo si yo vini an byen, n ap resevwa yo an byen. Yo dakò dyalòg, anben ann pran wout dyalòg la. Si yo dakò tou, pou se nan lari a, n ap fè l nan lari avèk yo tou. Yo pa gen monopòl vyolans nan men yo sèlman. Peyi a pa pou yo sèlman. Peyi a gen moun ladan l tou. Dyalòg, wi. Kesyon anachi yo bezwen fè a, beny de san, nou di non. E n ap mande tout vrè demokrat yo dakò pou nou chita nan yon veritab dyalòg avèk pouvwa Jovenel Moïse la, pou n gade kòman n ap chanje konstitisyon nou genyen an la ki bay anpil pwoblèm, kòman n ap rive òganize eleksyon jeneral nan peyi a 7 fen ane 2021 an, 7 fevriye 2022, nou gen yon prezidan ki eli, ki pou adrese yon ansanm de pwoblèm ke menm mesye dam opozisyon sa yo konn ap eseye relate, wi, pwoblèm yo egziste vre, men pouvwa tranzisyon pa ka rezoud pwoblèm sa yo. Kot lejitimite yo ap sòti? Nan lari a, nan boule kawotchou, nan lòk peyi l ap jwenn lejitimite a? Ebyen, lejitimite yon pouvwa, se ak kat elektoral pèp ayisyen an li bay li. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.